Mesye sa n ap gade la a, misye ap travay nan lame. Men depi misye pa la, madanm li toujou pran plezi l pou l envite lòt nèg vin enjoy avè l lakay la. Nou wè misye k pral ouvri pòt kay la, e madanm li pral tande bri l. Reyaksyon madanm lan, madanm nan di, mete w deyò, mete w deyò, pase nan fenèt la, men mari m ap vini. Epi, misye pase nan fenèt la, misye ale. Misye a pral rive nan chanm lan, sou li ou pral wè reyaksyon l. Misye rive, misye gade l, misye wè madanm li k ap ranje kò l, madanm li trè sispèk. Misye di, cheri, sa k pase? M wè w sote, ou sispèk, sa k pase? Li di, non, cheri, pa enkyete w, depi w pral vini se toujou konsa, m toujou sote. Misye di, ok, se byen, pa gen pwoblèm. Epi misye vire, misye retire rad li sou li. Madanm lan gade l, madanm lan ap ri. Epi misye ap retire rad sòlda l sou li. Misye dòmi, misye pa menm pase yon bon tan lakay la, misye gentan ap resoti ankò. Nou wè la misye k ap ranje rad li pou l soti, pou l al travay. Madanm lan gade misye, li di, cheri, sa vle di ou pa deside pou ban m ti tan pa m nan menm mwen menm? Misye di, ou konnen cheri deja, m se yon sòlda, chak jou m sipoze al travay, ranpli devwa m. Madanm lan di, m pa konprann, men mwen menm fò m gen tan pa m tou. Misye di, cheri, sa ap vini, pasyan, jou pa w la la, l ap vini. Li di non cheri chak jou wi, jou pa m nan la l ap vini, men m pa kapab ankò. Kilè m ap jwenn jou pa m nan? Misye di cheri, se nan travay la m travay, m fè kòb, se la m peye kay la, se la m okipe w. Ok? Madanm nan di, okipe m nan se vre, men fò m jwenn tan pa m nan mwen menm. Misye di, enben ok, cheri pa gen pwoblèm, fè sa w vle, ok. Misye fache, misye di fi a fè sa l vle, misye pran bagay li, misye ranje rad li, misye soti, l al ranpli devwa l, misye pran zam li. Misye soti tou fache l ale, epi madanm lan k ret lakay la. Nou wè mesye sa, se avè l madanm lan ap twonpe misye. Madanm lan k rele mesye a, li di, cheri, kòman w ye? Pale, paske misye pa vrèman gen tan pou li vre, koz misye ap travay nan lame. Li di nèg la, mesye a soti, kounye a la, m vle w vin lakay la. Mesye a di, a, m pa imajine m, ou t ap di m vin lakay ou jodi a. Nou wè mesye a la ki leve avèk yon souri sou lèv li pou l al jwenn madanm lan. Ki vrèman ap souri. So sa vle di, fò w toujou gen tan dispo pou madanm ou menm si e pa anpil. Nou gade la nou wè misye k al nan restoran ke l gen abitid manje a, misye salye chèf la. Misye di prepare menm manje m konn gen abitid manje a mwen. Misye di paske m gen anpil pwoblèm lakay monchè. Chèf kizin nan di ok pa gen pwoblèm m ap prepare l pou ou. Misye di monchè Don Sebastian m gen anpil pwoblèm lakay mwen nan moman sa la men. Sebastian di sa k pase? Misye di monchè m gen pwoblèm familyal menn. Paske madanm mwen ap banm pwoblèm koz tan ke m pa gen pou li. Chèf la di misye ou konn sak pase frè m, travay yo tanporè men madanm ou ap la pou ou tout tan. Misye di m konprann, men pa bliye ke m son sòlda. Misye di sòlda, m konprann. Men madanm ou bezwen tan frè m. Misye di non men se nan travay la m travay menn pou jwenn kòb pou n peye kay la se travay la ki fè l bèl. Chèf kizin nan di misye m sot di w sa talè a menn travay yo tanporè e madanm ou ap la pou tout tan menn e si w pèdi madanm ou menn yow w ap pèdi twaka nan vi w. Misye di m konprann sa menn men fòk madanm mwen eseye konprann ke m se yon sòlda fò m sèvi peyi m. M sipoze al travay chak jou. Nou wè la telefòn misye k ap sone, misye k pral pran apèl la. Misye resevwa yon apèl nan wo grade lame a pou l pase nan biwo jeneral la. Misye k di li prale kounya. Misye p ap menm ret manje manje a nan restoran an. Poutan se kòmandan an k rele misye la. Nou wè misye k fin pale avèk kòmandan an. Misye di Don Sebastian, Sere manje a pou mwen. M ap tounen vin manje l. Sa vle di misye pa menm gentan manje manje l te pase achte pou l manje avan l reprann travay la. Misye k ap prese pou l ale, Don Sebastian gade misye souke tèt li. E la n gade, nou wè madanm misye k ap prepare l, konprann. Asireman se a lòt nèg la l pral soti. Efektivman vre, nou wè lòt nèg la ki nan kay la, se madanm misye k ap fè striptiz la, konprann, k ap moutre misye a kò l, bagay sa yo. Li enpòtan lè w gen yon relasyon, so, lajan vrèman enpòtan, men tan an. plis enpòtan ke lajan an. Paske nou konnen nan jan de relasyon sa yo, souvan fi an bezwen tan. Sèt, l ap jwenn kòb, se vre, men pa bliye lè fi a gen kòb nan men l, l ap pran swen kò l, l ap manje, gen de bagay fizikman l ap bezwen. Se sa k fè li oblije, yo pa ka viv jan l ta dwe viv lan avèk sòlda a. Nou wè la a, lè l avèk mesye sa a, li santi l konfòtab. Men lè sòlda a vin nan kay la, li santi l gen tout kalite pwoblèm. Paske misye pa vrèman gen tan pou li vre. Misye al travay, vin sot travay, se yon ti dòmi, epi lematen bonè, li leve l ale. E mesye sa a la, se yon flannè, e l pwomèt fi a l ka fè fi a viv vi ke l t ap reve a. Men fi a vrèman kontan paske misye pwomèt li, konprann, ke l pral viv yon vi lajwa. Avan misye al nan gran biwo, misye make sure ke l pase lakay li. Misye k rive lakay la, misye k pa wè madanm li. E poutan madanm li al lakay lòt flannè a. Misye di sa k ap pase? Misye retire rad sou li, misye fè yon ti chita sou kanape a. E se konsa madanm misye ap parèt. Misye k leve, misye al gade si e madanm li tout bon vre. Misye di sa k pase cheri, kote w te ale m vin la m pa wè w, se pa yon abitid non. Hein, menm manje w pa prepare kite lakay la. Fi a di no cheri, pa fè sa, m te soti m al achte yon bagay. Epi m di w sa tou, chak jou se vini soti, vini soti, ou pa janm gen tan pou mwen, men kisa m pral ret fè andedan kay la mwen menm. Misye di men pa bliye se kòb kay, se kòb sa m ap fè a k fè w viv menm. La nou wè misye k ap pale vrèman di avèk fi a. E fi an k rete kè pòpòz. Misye di pa kontinye fè sa w ap fè a non. Fi a di m ap kontinye fè l jiskaske w gen tan pou mwen. Misye di enben oke. M konn sa m pral fè pou w kounye a menm. Manzè di fè sa w vle paske mwen menm m pa deside viv jan m ap viv la. Fò m jwenn tan. Misye di sispann pale devan m nan la, m grangou. Al fè manje pou mwen m manje. Manzè di enben oke se sa w di. Yon bon jou w ap vin la w p ap wè m. Misye di m p ap okipe w. Fè sa w vle. Paske mwen m p ap janm pa kontinye travay. Paske travay se libète. E se yon dwa, yon devwa pou m al travay chak maten. Dayè w konnen se yon sòlda mwen ye. Misye gentan leve la. Kòm misye te gen apèl pou l te pase nan biwo jeneral la, misye rive, misye jwenn chèf la. L ap pase devan pou l ka salye chèf la. Misye salye chèf la, misye di, mwen resevwa yon apèl pou m te pase nan ofisin nan. Chèf la di, wi, nou te gen doleyans pou ou, sa a se yon lèt yo kite pou ou paske ou pa konpli, ou pa fè sa w te gen pou fè nan lame a. Misye di, kòman sa, m vin travay alè, m toujou fè tout sa m gen pou m fè. Yo di wi, efektivman, ou pa travay. Jodi a w gen pou devwa remèt tout ekipman lame a, remèt zam, ou pa travay isit la ankò. Ou ka imajine w, madanm misye k t ap plenyen pou tan, misye pa t janm bay madanm li tan, e l te toujou al travay alè, e kounye a la l pral pèdi travay li paske li pa fè sa l te dwe fè yo, paske gen bagay ki pa mache. Misye k ap pale ak gran chèf lan pou l wè si yo ta kite l nan lame a toujou. Chèf la di misye, dezole, sa pa vin de mwen menm, se yon desizyon ki sot anlè nèt e mwen m pa ka fè anyen pou ou. Ou gen pou devwa remèt ekipman yo, remèt zam lame a, ou pa travay isit la ankò frè m. Se te yon plezi, men lèt ou nan men w, al lakay ou, fè tout sa w gen pou fè. Misye k salye chèf la avan l ale. Kounye a la, misye gentan al lakay li, li pran tout rad yo. Li pote yo vini, li remèt rad lame yo. E kounye a, misye k pral tounen lakay li, misye k pral gen tan pou madanm li, men se domaj, madanm misye nou wè la k ap ouvri frijidè l, e se konsa l pral resevwa yon apèl la. Telefòn li sone, li pran apèl li, flannè a k rele madanm misye, li di madanm nan li gen pou l al viv nan yon lòt espas ak madanm nan. Kounye a la y ap pale, e misye k al nan biwo a yo revoke l. Misye ap pran tan nan wout pou l rive lakay li. Men la a nou wè madanm nan k ap negosye avèk lòt mesye a yon fason pou l al jwenn mesye a pou y ale. Ok, yo fin pale, madanm nan kontan paske l pral viv vi l te swete viv lan, li pral viv jan l te vle viv la. La l ap ranje malèt li. Li fin ranje malèt li. Fin ranje malèt li kounye a la, men machin nan ki vin chache madanm nan gentan deyò a. Men misye ap rive, madanm nan ap soti, misye ap rantre. Ok. Misye kenbe men madanm nan, misye di, kote w prale cheri? Kote w prale, sa k pase, wa malèt? Madanm nan di, m te di w sa deja, ou pa janm gen tan pou mwen, m te di w yon jou w ap vin la, ou p ap wè m. Misye di, cheri, padone m, sa p ap repete ankò. Madanm nan di, m te konn ap pale w chak jou, ou pa t janm tande m, ou pa t vle chanje, ebyen jodi a mwen bout. Tout sa misye fè, tout sa misye di, madanm nan pa deside. Madanm nan di, m bouke, ok, m fatige avè w, m ale. Nou wè lòt patnè a la kontan k met men nan li, hein, li kontan paske l bon. Nou wè misye k ap mache la, misye al gade. Mwen menm, m pa ta gen lafwa sa pou yon nèg pran madanm mwen konsa, hein. Men, misye met madanm nan nan machin. Y al a madanm nan, paske w pa t gen tan pou li. Pa bliye share videyo sa nan tout gwoup, hein, share l nan tout gwoup, paske depi w pa gen tan pou madanm ou, yon lòt nèg ap fè l pou ou. Ebyen se kounye a misye ap reflechi, li sonje l te pale a chèf kwizin nan, chèf kwizin nan te di misye, si l pèdi madanm li, l ap pèdi tout bagay nèt, paske travay yo se tanporè e madanm ou ap la pou tout rès vi w.